ke ou p ap lage m. W ap kenbe men avè m. Ah, bebe, pa t bezwen, sa pa t oblije yon pwomès. Ou konnen li l ye deja. Ou pwomèt mwen li. Pa oblije pwomèt ou l. E sa l ye. Pwomès sa gentan akonpli deja menm. Yeah, like. Mèsi. Ah. Men bagay ou pa bezwen di, mezanmi. Mèsi. Se yon pwomès ki gentan akonpli. Yon pwomès ki fèt a lavèg. Lontan, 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 lontan. Ok. Men m pa renmen moun rebèl non. Ase depi w ap fè rebèl, m ap ou renmen an? Pa renmen non? M ap pip anba. Ok, Ou gen lòt kesyon? Ou vle m poze w kesyon toujou? M renmen sa. Non. Non. Ah, ok. Lanse match la, lanse match la. Ok, kesyon w ap poze yo kounya sou Instagram pou moun yo reponn? Yeah. Aprè. Poukisa w gen 10 win pandan mwen menm mwen pa gen youn? Nou gentan jwe 10 match la. Non, men ou te gentan genyen deja, moun yo ap panse se 10 ou ban mwen. Poukisa moun Men 10 mwen ba ou. Yes, yes. M jwe 10, sa pral fè 11. Yeah, kounya m sonje. Non. 10 win. Non. Tèt ou pa la. Nou jwe 10 match. Ou pa sonje. Ok. Kounya la, moun ki bat match lan la, l ap pin, l ap pick up kesyon yo sou Instagram ni. Sa vle di n ap fè post lan, n ap mete moun yo, epi pou y al poze yon kesyon sou story Instagram. Ok. M fè foto pito. Pou sa w fè foto? Pou poste? Pou m ka mete w nan bay kesyon. Ok. Ki kesyon? Guys, ann tape ekran nou fè m gen. Fè m kite m. Fòk se mwen ki gen pati sa. Bibi. Ok. M met pa m nan. Ou pa ka fè foto m san otorizasyon m. Don't do that. Ou pa fè. W ap di foto m ka fè foto silvouplè. 1750 moun, 1750, oh, 1750 pwen. Guys, 1750 pwen, yon moun ban Mezanmi, yon kado 1750 pwen. E pa konsa? Oubyen. Non, de miwa. De miwa, de miwa, de miwa. De miwa. Guys, let's go, moun pa ka ban mwen la. Kòman w fè konnen de miwa li ye menm? Egzakteman. Paske li prèske egal a de miwa. So, yeah. A men de miwa, mezanmi. Yo ban m yon tren. Yon tren, yon miwa. M pèdi l. Moun yo ban m. M pèdi l tou. M pèdi l tou. Fuck. A men kijan n ap detèmine kiyès. Oh non, match la poko fini. M bliye. Match la poko fini. Ou ap genyen m. Jan m wè a la, moun mwen yo pa vle jwe. Mèsi guys. Mèsi, ann jwe guys. Ann jwe. Gad kesyon. Gad kesyon m gentan jwenn la. Mete yon gan. Pa gon moun ki gen gan pou nou ka jwe nan gan pou mwen guys. Ann ale bebe m. Moute sou Instagram mwen an. Al poze yon kesyon. Epi mwen m ap chwazi youn nan kesyon sa yo pou m poze. HBB pou nou. Silvouplè, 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 let's go, let's go. Mezanmi men gan, m pa bezwen konnen, toupizi. Mezanmi, bay tout sa nou genyen nan gan. Antre ti kado, antre kado 100 pwen, 200 pwen, 300 pwen, ti bagay de luxe. 2000 li ye wi, nou a 1200, li menm li a 2200. Ou pre m wi. Genlè gen espwa. Gen espwa wi. Omwen fòm poze yon kesyon, poukisa moun yo ap pede mete gan, nou pa gen gan guys? Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. M10 mèsi, Watson. Menm non wè m gen an la, se li menm mwen gen sou Insta. Menm, mezanmi, jwenn nan gan. Mezanmi, li twò pre m. Li twò pre m. Ann ale, non mwen m ap genyen pati sa a, fò m genyen l. An men ban m silans. Ban m silans. Oh, m silans. Ann fèm gen pati sa silvouplè guys ann jwe guys ann jwe ann jwe ann moute ann moute ann moute nou ka jwenn li wi li a 3000 la 3000 ma 2000 guys ann ale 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 La belle, la belle, merci, merci li. Fòm di yo mèsi kanmenm. Wè m pa di anyen non. Di mèsi, di mèsi. Ann ale, ann ale, ann moute, ann moute. Mèsi, mèsi, mèsi mezanmi. Tout moun, fè m di nou mèsi. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Tout moun, fè m di nou mèsi. Mèsi l'enfant du soleil. Ann jwenn, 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 moute, ann moute, ann moute, ann moute, ann moute, ann moute. L'enfant du soleil, w ap briye. Ann jwe. Guys, ann jwe. Poukisa nou pa ka jwe pou farin a ze? Ta renmen jwe farin a ze avan? Pou n ap fè tire, pou n ap fè tire, ti voye ti farin sou lòt. Fè ti lanmou. Ou anvi n jwe nan farin? Pou n ap fè ti lanmou a po ze. Pou n ap fè ti lanmou santi kri. Ou wè sa m di w? Ti bagay. Pou m ap fè w woule 6 donbòy. Pou m ap fè w woule 6 donbòy la, pou m ap fè w manje yo grenn pa grenn. O non de lanmou. Ah, l'enfant du soleil. Ann jwe, guys, ann jwe, ann jwe, ann jwe. Mezanmi, nou kite fèt, ann snipe. Ann snipe, ann snipe. M pap jwe, gade wè. M pa ka gade. M di kisa ke m pa ka. Guys, let's go ann snipe. Ou pat live jodi an, ou pat live pandan maten yo? Non, m pat live, m te just ap. Sa m konn fè avè l? M foubi kò m, m mete l nan men m. Guys, ann snipe, snipe. Snipe, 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 snipe pou li, snipe pou li. Oh, wè, m di snipe pou ou, sorry. Eh. Ou poze kesyon nan deja? Enfant du Soleil. Mezanmi, abone ansanm avèk Enfant du Soleil mwen. Ok, ban m al nan kesyon yo. Se gen trè bèl kesyon la. Gad yon kesyon. Sa pa ladann mezanmi. Ann respekte bagay yo mezanmi. Ki kesyon yo poze w? Talè non. Fò m konnen, moun yo ap pyeje m. Thank you. Poukisa moun mwen yo pa janm fè m gen yon pati? Ok, m pran kesyon sa. Wè, m pa pran. Sa l di, li l. Eseye li premye a pou pa wè m chanje anyen ladan. Ann ale. M pa byen wè. Li a ekri mande l. Li di konsa, Ma question est la suivante, HBB. Moun sa frape fò wi. Kesyon an di, mande l, si l nan yon chanm a 2 avè w ki premye bagay k ap monte nan tèt li? Si m ta nan yon chanm a 2 ansanm avè w, ki premye bagay k ap monte nan sèvèl ou, nan crâne ou? Yon bèl ti chanm, bèl ti kabann, kote gen ti dekorasyon, nou friz, bèl fenèt ki ouvri konsa chh! Pou demen maten, ah! Pou lenm maten, konprann? Epi kabann nan, tchoukouk, tchoukouk, tchoukouk. Poukisa kabann nan tchoukouk? Sa vle di, sa vle di li gen gwo lèn sou li, sa vle di kabann nan, konprann? Mwale. So yes, si n ta nan yon chanm konsa a 2, ki premye bagay ki t ap monte nan tèt ou? Podyab. Podyab, ou santi kò w fè w mal pou mwen. Ou santi kesyon ap touye m, kè w fè w mal pou mwen. M fè m mal. Premye bagay nou ta fè, m t ap antre, m t ap ba w kalen. Nou t ap antre? Mwen t ap antre, m ba w kalen. Non, nou gentan nan chanm nan deja. Oh wi, menm si m te gentan nan chanm nan, m ap ba w kalen. On gwo kalen. W ap ban m kalen. M sere w fò. Wi. Ok. Dakò. Byen fèt. Voye revanch an mwen, e madanm. E kesyon Instagram yo mabyal la, e. HBB entèlijan. Kòman m pa entèlijan? E poutèt sa ou. Ok, men sa n ap fè. Match, match sa, n ap fè, n ap ekilibre l. Moun ki pèdi a, tande byen, e li k genyen. Moun ki genyen an, e li k pèdi. Sa vle di, si m pèdi la, m ap poze w kesyon. Si se ou k pèdi, w ap poze m kesyon. Èske w dakò l konsa? Talè, timoun! Talè, mezanmi! Mezanmi, talè. Èske w dakò? Poko, pa, sispann voye kado! Sispann voye kado timoun poko. Sa vle di, si ou bat, m ap poze w kesyon. Sa vle di, moun ki bat la, li k pèdi. Si ou bat. Èske w dakò? Wi, pa egzanp, si w bat match lan la, m ap poze w kesyon. Men si se mwen k bat, w ap poze m kesyon. Sa vle di, moun ki pèdi a, e li k ap poze kesyon. Ok. M dakò. Mezanmi, tout moun nèt al voye kado pou li mwen silvouplè. Li bezwen bat depi talè a nèt. Depi talè a li bezwen bat mezanmi, tout donatè mwen yo nèt. Tout donatè mwen yo nèt, pase nan bò HBB an, voye kado pou li mwen. L'info du soleil, Madji, ale, Jay, ale. Guys, back up, ale, Marvins, ale. Jay 609, ale. Tout moun nèt al jwe pou HBB. Mwen renmen l anpil mezanmi, sipòte l pou mwen. E vi HBB m, sipòte HBB mwen. Sa n ap Guys, mwen pa vle. Fè m la. M pa vle. On ale timoun, on ale. Al jwe pou li, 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 al jwe pou li. Ke w genyen? Ke w genyen? On moun ou jwe nan fwa 2 sa la, gade. Nan ki fwa 2? Nan fwa 2 pa m nan? Dayè, m pa janm ka fè fwa 2 yo. W ap fè l gras a Dye. 24 moun mezanmi al ba l 24 flè lòt bò a mwen silvouplè. 24 moun al ba l 24 flè, aprè lage tout sa nou genyen nan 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 nan. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. Yes, nou pa bezwen jwe m mwen, nou pa bezwen jwe m mwen. TikTok mwen gon pwoblèm. Gad gad kot Cheri Premo ki ta ateri. Vòlè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pa bezwen fwa 2 a l'enfant du soleil, m pa bezwen l. Wè kòman yo ye? Èske w wè kòman yo ye? Fè l jwenn li lòt bò a. Gade w ap fin pèdi fwa 2 a, men kounya la, men poukisa m genyen l? Ok, gade, al bay tout sa nou genyen lòt bò a. Jerry, e pa la m di w jwe non zanmi m, tèt ou di. Al jwe bò kot HBB an. Premye fwa m wè m pa bezwen kado konsa. M toujou bezwen kado men premye fwa m pa bezwen. Al snipe pou li, al snipe pou li. Li vrèman bezwen snipe la. Ki snipe sa? Guys pa jwe. Moun yo tèt anba. Pa jwe. Pa jwe non. Charles. I know. Poukisa? Guys al jwe pou Toto. Guys, al jwe pou Toto, al jwe pou Toto. Wi. Depi talè w bezwen bat. Wi. Mezanmi, men, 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 ok. Wi. Wi. Bravo Miami boy. An m bwè ti dlo. Vwala! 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 Vwala. Bon, m kòmanse chache kesyon. La pa gen tèt, la pa gen tèt cho menm non. E mwen k bat la wi. Men non, m pa ka fè koken. Poukisa, antouka, poukisa m di nou jwe pou Toto, se pou mwen nou jwe. Li bon la. Pa bliye m te di, moun ki bat la li k pèdi, moun ki pèdi an li k bat. A di w bat, e mwen k pral poze kesyon. Poukisa tout gason vin jwe pou mwen? Gason kap kore gason. Poukisa medam yo pa oh poukisa lèm bezwen medam yo jwe pou mwen yo pa jwe pou mwen? Enfant du soleil bon bagay, bon bagay freo, bon bagay, bon bagay. Ankò. Guys ann jwe ann jwe wi. M pap gen. M twò lwen. M pa m pa wè sa. E nan fwa 2 lion. Mezanmi abone ansanm avèk top 1 mwen silvouplè. Mwen jwe pou li men. E yo mete m nan yon nivo ke lòt moun yo pa ka sove la. Pa gen sove la. Tann lòt match lan. L'enfant du soleil tann lòt, tann lòt la, tann lòt la, tann lòt la. Tann lòt la zanmi m. Mèsi. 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 Mèsi wi. Mèsi pou kado yo. Mèsi. Kounye a, an bon m di nou pawòl, mwen bezwen genyen, pa gen pati m pap m pap pase a kondisyon sa ankò. Mwen bezwen yon pati pou mwen genyen pou kont mwen menm menm pou m poze kesyon pa m. Poukisa nou kite l poze kesyon? Depi talè l ap poze kesyon. Kesyon yo tèlman anpil. Mèsi anpil guys. Nan pati sa kap vini an pou nou jwe pou mwen. Ay. Ok. Tape ekran nou, tape ekran nou, ann ale, ann ale, tape ekran nou, tape. Sa vle di ou pa jwenn youn? Oh, m jwenn, m chaje kesyon. Ban m pran san m pou m li de twa, mezanmi. Paske y ap tou itil mwen lè m bezwen poze ti kesyon m tou. Ban m di nou yon bagay, guys, pataje live la pou mwen pou moun ka vin ede m jwe. Silvouplè. Ann pataje pou mwen. Sa vle di w ap chèche sa k pi mal la pou poze m? M konprann. Pase m konnen w jwenn kesyon. Wè, w ap fè tèt mwen cho konsa, m ap chache yon kesyon. Ok, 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 ok. Oh, m ap chache yon kesyon. Ok. M gen youn la, wi. Kisa l di? M pa konprann jan w ap bwè dlo sa la depi talè a la. Ou konnen m tripòt? Se bon dlo. Ah, ok. M panse nan tèmòs w ap bwè. Ok. Men kesyon an. Ok. Ban m, ban m. Ok. Li di, kesyon an di konsa, si l ta renmen avè w, kòman li wè dezan ansanm avè m? Sa vle di, si w ta renmen avè m, kijan w imajine dezan relasyon ansanm avè m? Oh, si m ta renmen avè w, ok. Humm, m imajine nou t ap gen yon bèl relasyon. Men m konnen nou t ap fache anpil. Yeah. Kontinye. Nou te ka gen yon bèl relasyon si nou renmen, ok. Konsa tou, nou t ap gen anpil pwoblèm tou. Si ke ou pa, si ke ou pa chanje. Non, bon, ou p ap chanje. Ou p ap chanje non, se mwen ki t ap aksepte w jan w ye a. M t ap aksepte w jan w ye a. M t ap oblije. M t ap, nou t ap renmen lòt. Nou t ap renmen lòt. Wi, men nou t ap fache tou. Anpil. Gen sa, se yon relasyon. Wi, gen sa, men ou konprann. Se Toto kanmenm. Sa sa vle di se Toto kanmenm? Toto? Eskize, nou ke, ann met kesyon an on ti jan. Eskize, pou m ka rezoud yon bagay la. Lè w di se Toto kanmenm nan, sa sa vle di? Ou vle rezoud li? Ou vle rezoud li? Yeah, yeah, se sa m ap eseye fè la, pale avè m. Ok. Se Toto? Wi, men kisa sa mean, like, lè w di se Toto a? Ou t ap toujou fè de seri de bagay pou fè m fache, ke ou pa ka chanje. Non, men e pa fè de seri de bagay. Maybe ou ka jalouz, ou ka twò jalouz. Why pou di jalouz? Sa sa gen pou wè a jalouzi? Se sa l ye. Non. Kisa l ye? Lè w di m t ap fè de bagay tankou kisa? Ban m yon egzanp. Ou t ap fè de seri de bagay tankou fè videyo yon fanm k ap gouye devan w, like, relax. M fè yon videyo konsa deja? Kote yon fanm ap gouye devan m? Ou vle wè l? Ban m wè l. Oh, avèk plezi tonton. Moun yo gen achiv. M te bezwen pale de sa. Ou son moun ki Ou pa jalouz non? Non, mwen menm, poukisa? Non. Kanmenm. Men bizarman, gon videyo ou just save li sou telefòn ou. Nou pa ansanm, poukisa? Non. Nou pa ansanm, men ou ka toujou save ti videyo m yo. Kote? Ok, ban m di w. Poukisa ou gon videyo konsa sou telefòn ou? M pa voye l ba ou, m pa poste l tankou kote pou moun telechaje l. E m poste videyo sa lontan. Sa vle di, kijan fè yon videyo konsa nan men w? Lè w t ap telechaje l la, lè w t ap pran l lan a ki entansyon? Men w pa jalouz non, men m just ta renmen konnen a ki entansyon lè w te pran videyo sa. A ki entansyon? Oh, se yon videyo m renmen. Yeah! Bèl videyo, bèl aktivite, bèl bagay. Se yon videyo m wè ti dam nan bouje byen. Bèl aktivite. Bèl aktivite, bèl bagay. Nou pa wè l bèl? E pa sèl mwen, sèl mwen ki wè l bèl? Men si w wè l bèl konsa, just fè youn avè m. Kwa? Bèl wi, bèl videyo, bèl videyo, bèl videyo. Bon, m al mete l sou paj Instagram mwen. Kounya. Yo, poze non men. Poze. Bibi, don't do that. M ap mete l. Bibi. M ap mete l. M anvi mete l. Pa fè sa non. Wi. M ap fè l. Bibi. Talè w bay m ap chèche. Sa vle di kisa? Sa vle di m renmen videyo a. M pa ka konprann. Talè m pa ka konprann kòman fè ou pran videyo m pou mete sou story Instagram ou. Like, sa sa vle di? Sa vle di m renmen l, se pa m renmen. Bon, w pa jalouz. Nou mèt al gade l wi, nou mèt al Yo mèt al gade l sou story IG m, bèl ti videyo, bèl aktivite, bèl bagay k ap fèt. M santi ou sere videyo sa lontan, ou anvi pale de sa avè m lontan. Non, ou just poze m yon kesyon epi m di w. Ban m poze yon kesyon, reponn m avèk tout senserite w. Pa ban m manti. Pwomèt mwen w p ap ban m manti. Pwomèt mwen w p ap ban m manti. M pa bay manti. E pa sa m di w. Di Toto m pwomèt ou m p ap ba w manti, m ap reponn kesyon a tout senserite. Toto m pwomèt ou m pa bay manti, m ap reponn ou a tout senserite. Ok. Èske w ta renmen, lè w fin gad videyo sa yo, èske w pa ta renmen videyo sa pa t janm egziste sou entènèt la? Èske w pa ta prefere ke m pa t janm fè l? Wi, ou se yon moun m apresye. E pa sa m di w. Gen de bagay m pa vle w fè. Kisa? Gen de bagay m wè yo pa bon pou ou. Gen de bagay ou pa vle m fè. Men bèl videyo, bèl videyo. E pa sa, non, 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 e pa sa, e pa sa m di w. Èske w gon pati nan ou menm ki ta renmen videyo sa pa janm egziste? Wi. Poukisa? Pou anyen. Non, pa ban m, ou te di w ap reponn mwen a tout senserite. Poukisa? Poukisa w ap pyeje m? M pa pyeje w, m just, m ta renmen konnen. Just paske m wè. Men èske se paske w jalouz? Woo, poukisa w fè jalouzi? Sa se dènye kesyon m. Sa se dènye kesyon m sou sa. Èske se paske w jalouz? Kòman? Poukisa pou m fè jalouzi? Ou di, we friends though. But e pa sa, like, poukisa? Èske se jalouzi ki fè ou pa ou ta renmen videyo sa pa ta janm egziste ankò? Non. Se pa jalouzi. Sa se premye manti ou ban mwen pou sware a. Sa vle di m dwe w youn tou. N ap fè l konsa. Ok, wait, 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 wait. M dwe w youn tou. Non, ann ale, ann ale. Ou konnen m dirèk. Repoze m kesyon, repoze m kesyon. Non, nou kanpe la. Nou kanpe la. Sa se premye manti ou ban m pou sware a. Repoze m kesyon, repoze m kesyon. Si m di w ban m verite ou kanpe nan figi m lè w ban m manti. Ok, mwen ja, wi, mwen ja, wi. Ja, wi, wi, sa w di a e sa. Kisa m di? Poukisa w vle fè, poukisa w fè m, poukisa w fè m sibi sa? Sa m fè w sibi? M just poze w kesyon ou pa reponn. Ou ban m yon manti, m di w ok. Poukisa w maltrete m konsa? Sa m fè w cheri? Sa m fè w mwen menm? Sa m fè w? Fè ti ba m mwen, fè ti ba m mwen. Sa m fè w? Poukisa w fè m sa? Fè ti ba m mwen. Fè ti ba m mwen pou n pase sou sa. Ok. Ok, ann nou rive nan faz, nou rive nan faz kote nou lib. Ou ka toujou lanse, lanse match lan, lanse match lan. Ok. Nou rive nan faz kote nou lib pou nou poze kesyon yo, va et vient, ti bagay sa yo. So, si w ta poze m yon kesyon, kisa l t ap ye? Si m ta poze w yon kesyon. Yo, wait, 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 wait. HBB. Ban m di w yon bagay. Avan, atann, wait, wait. Ou ka delete videyo a sou story w la pou mwen, silvouplè? Poukisa? Pa fè sa. Ou ka delete li mwen, cheri. Delete li. Paske menm mwen m pa gen videyo sa sou telefòn mwen. Se yon videyo m fin fè, m di, a, sa m fè la? Epi m, ou konprann? Ou ka delete li mwen, silvouplè? Mande m sa yon lòt fason. Fò di m, fò di m. Bibi. M ap tande w. Delete videyo a mwen, silvouplè, cheri. Se yon videyo m gentan pase sou li. Se yon videyo ki pa egziste nan may mwen ankò. E si m te konn videyo sa t ap deranje w, m pa t ap lage l. Men kòm m konnen kounye a la, m ap fè atansyon a lòt videyo m gen pou m lage yo. Èske w konprann? So, ou ka retire l pou mwen silvouplè? Voilà. Mezanmi. Moun yo renmen videyo a. Moun yo renmen videyo a. Bibi, delete li. Why w ap ekri m sou Instagram? M di w retire l. Retire l. Why w ap ekri m sou Instagram? Retire l. Mezanmi, pa bliye, pa, mezanmi, pandan Defi de vitesse la mezanmi. E 32 moun 32 flè. 32 moun 32 flè. Ann ale timoun. Li preske fè 2000. Oh, 2000 moun kap gadel. 2000 moun ou voye 2000 moun al gade yon video konsa kote ou bay 2000 moun aksè pou yo download yon video. Shit. Map mouri, map mouri. Li preske fè 2000. Ok, banm retire l, banm retire l. 2000. Li preske. Li fè, li fè 2000 lan, wi. Li fè, oh my God! Sa w fè la? Apa l fè Bon, fè screenshot. Poukisa tout moun sa yo gade l? What? Ok. Retire l? Pou de vrè? Kòman? Of course fò retire l pou de vrè. Non men moun yo renmen l. Poukisa yo like li? Non, delete li, delete li, delete li. Ok. Li fè 2000. Si w pa delete li gen de video si w pa jwe ak pral delete wi. Dja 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 dja. Ok. Ou tande, si w pa delete li gen video si w pa jwe ak ka delete tou wi. Ki gentan fè anpil views. Ok, dja. M delete li. Ok. Pandan w la banm tou fò delete youn pou mwen tou. Guys ann fèm byen pati sa silvouplè. Ou pa genyen ou pa ka ap dim poum delete. Silans ti pitit, silans, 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 silans. Woy piga e sa m panse a timoun, piga e video m panse a l pral fèm delete. Ou gon video ki gon parapli ladann ki gen 242 mil views. Delete li now. Ban mwen si sa ladann tou. Delete li mwen avèk sa ki gen 85 mil views lan tou. Delete tou lè 2 video sa mwen. Mèsi. Video k sou paj TikTok mwen yo? Yeah. Ale non. Youn ki gen 242 mil. M pa bezwen afiche l la non. Delete li epi sa ki gen 2 video ki gen parapli yo. Ale non. Ale. Je le savais. Ou wè kote w vin sou mwen? Fè rapid. Anvan. An ou te fache pou. M pa fache, like, delete yo. Ann ale. Aprè n a pale de sa w anvi di yo. Delete yo. Youn ki gen 242 mil views, lòt la ankò l fè 85 mil views. Efase. Ok. Poukisa tou lè 2? Ann ale non. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ban m refresh mwen. Gen youn ki la toujou, wi. Ok. Nice. M bat match lan, wi. Ok, menm si w bat, ou ka, anvan w poze kesyon, ou ka di yon pawòl? Kisa l ye la? Poukisa w fè m delete 2 videyo? Paske s on videyo ke m renmen anpil, chaje bèl aktivite ladann. M renmen videyo a. 2 pou 2. 2 videyo m ap fou pou yo, wi, wi, wi. Aktivite. Bèl aktivite, trè nice videyo. M renmen enèji k degaje ladann yo. Aprè sa, ou gen, m ap, ou anvi di yon lòt bagay? Ah, m konprann kounya. Sa w konprann nan? M konprann yon bagay. Kisa w konprann? Lè m te lage videyo yo. Kisa? Non, m konprann. Kisa w konprann nan? Ou te gen sa pou te, ou te gen sa pou te fè, ou te gen pou te di m retire yo. Ou t ap tann. M santi se tann ou t ap tann. Ou pran kè. Ou genlè t ap mouri. M gen pasyans. M gen pasyans. M gen pasyans mwen menm. M ap filo w. M te konnen w t ap vin la. Ou wè m kite w antre. M kite w antre. Ok, ou gen ou ka poze kesyon. Non, m ba w poze kesyon. M te di w sa talè a. Ou ka poze kesyon. M ka poze kesyon.